yo, kote nou ye? Ay, m pa konn sa k ap pase konsa. Wi alo madam wi se Diyosa wi ah m pa anfòm ditou bon kòm wi kòm mwen tande vwa w m ka di w m alèz wi mwen la konsa m te jis ap panse avèk nimewo a an wi m t ap gentan rele w men pwoblèm nan ou konnen m pa gen telefòn sa vle di m pa t poko jwenn yon moun dirèkteman pou m te mande w minit. Wi, sa vle di jodi a la pandan m chita anba yon pye bwa epi m wè yon frè ap pase, m mande l minit lan epi l ban m li. An, wi. Dakò. Sa vle di m ka kòmanse remèsye w? Ya, bon, ou konnen lè w se pitit Bondye ou sòti, avan m te sòti m sonje m te priye avan, m te priye pou sa. E kibò n ap rankontre la menm? An, e pa jodi a? Ok, sou plas lan. Dakò, dakò, m konprann. Wi. Ebyen dakò madam, pa gen pwoblèm non, m gentan konnen ou toujou sou aktivite, bon. Mèsi anpil tou pou ti tan ou pran ou pale avè m nan. Ay! Sot mache la m bouke. Ayayay. Mwen rantre o nan lakou a. Ey fout lwa yo, kote nou ye? Ay. M pa konn sa k ap pase konsa non. Ah. M pa konprann, m pa konprann. Fè m konprann nou lwa yo, fè m konprann nou. Men genlè e mwen ki mal aji oubyen mwen m mal sèvi ansanm avè nou. M pa konprann, lakou a frèt, m pa fè lajan, m pa konprann, fè m konprann non. Genlè m pral achte 2 wonm wi pou m ba nou, pou m wè si n a ban m, si n ap tounen nan nòmal nou, si n a menm jan jan nou te ye a. Ay! Bouke, bouke, m bouke, m bouke. Key fout tonè. Ay! Remedyo. Remedyo, remedyo. Ay, m fon chita la. Lwa yo, m pa konprann nou. Se mwen k ap mal sèvi avè nou oubyen se nou k ap mal sèvi avè m. Se lakou a frèt. Timoun yo pa manje. Bon, m konn sa m ap fè wi. M pral soti pita la. M pral chèche lajan m achte wonm pou m vin simen nan lakou a pou nou pou m ba jimo yo pou m jete dlo m limen balèn pou lakou a ka menm jòjò. Bon m fon soti. Wi. Non, ou pa bezwen pè, nenpòt travay ou ban m fè a, m ap fè l, paske se dèyè lavi m ye. Wi. Ebyen dakò. Dakò madam. Ok, mèsi. Non, ou pa bezwen rele m sou li ankò paske nimewo a pa pou mwen. Wi, s on minit, s on moun k ap pase l ye. Ebyen dakò. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi frè. Yo, monchè, mèsi. E nimewo a menm? Ou ka siprime l paske m toujou genyen l sou kat la menm. Ebyen dakò frè. So, ou pa an danje menm. Mèsi anpil wi menn. Dakò frè. M swete w pridan. Ya, ou menm tou. Dakò frè. Ok. Ok. Jodi a jounen an te bèl pou mwen wi. Fè tout sa m mande yo la rezoud frè Manon. Fè tout sa m di yo la. Kòm yèswa m te byen dòmi tou, Mande on minit maten an, frè a di l ap ede m. Men demwazèl la di m dimanch si Dye ve vin rankontre l sou plas lan, n ap jwenn pou l ka ban m randevou pou l mennen m wè travay lan. De tout fason, mèsi Jezi. M ale. Kèt mesye, fò m rejwenn nèg yo paske m konn sa n ap fè menm paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen nan moman la non menm. Fò m rejwenn ti mesye yo menm paske m konn sa m ap fè menm. Lè m chita la m raz menm. Kèt. Yo, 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 lage la, lage la, mesye, lage la. Kòman sa ye? Lage la, lage la. Se apèn nan nou la, mesye. Sa w t ap di konsa? Monchè men, bon, bagay yo vrèman difisil men nou konnen. E bon, enben, sa pou nou fè menn? Sa w panse? Bon, e afè oungan ou t ap pale a menn? Sa w panse menn? Bagay yo vrèman pa bon pou nou menn. Bon, e mesye, m p ap kache di nou, e pou kesyon ougan, m te fè tchèk la vre, men m pa jwenn ougan. Se yon manbo m jwenn. Ou jwenn manbo? Ya. Men, e de fason ke m pale avè manbo a, e de travay m panse ke manbo a ka fè tou, monchè, n ap jwenn sèvis kanmenm. Men èske n ap bezwen kòb? Èske n ap bezwen ti kòb bagay sa yo pou nou tcheke manbo a? Kanmenm, monchè, paske konnen. Konbyen kòb nou ka bezwen konsa? Bon, pa tèlman anpil, pa tèlman anpil. Konbyen nou ka pa gen mwayen, nèg. Nou pa gen kòb. Bon, konnen, depi nou gon 100 goud, yon 200 goud bagay, ou konprann, pou nou. Men èske w panse n ap jwenn bon bagay menm? Woy. Anben, bagay cho, monchè. Depi w panse n ap jwenn bon bagay menn, ebyen, pa gen pwoblèm, nou p ap kanpe non, menn. Bagay cho, n ap fè bagay yo frè m, pa gen pwoblèm. Cho, cho, menn. Nou lage. Bagay cho, menn. Fò m tcheke manbo a la menn pou m konnen. La menn, pou m wè menn pou sa n ap jwenn paske, bon. Oh, Lili! Sa k ap fèt? Gade kijan l bèl. Mezanmi, sa fè lontan. Mwen chita la, nou te Oh, pitit oh. Mwen pa janm wè w. Mwen ki pèdi w lage m. Non cheri, ou konnen koz ke m pa sòti kounye a. M pa sòti. Sa pa fè? M pa sòti. Kiyès? Ka di m kounye an? Ou pa serye. M pa, ou byen konnen kòman m ye. Yo kenbe w, ou yo ba w? M konnen depi m vin la e zen w ap ban mwen. Lage l nan kòlèt mwen. Ki zen pitit? Wè ti mwen konn di zanmi m ki rele Mama. Li gon mennaj pitit. Wouch. On ti zili 100 pay. Mezanmi. Ti zili 100 pay. Sa w di m la? Tèlman cute. Ou pa bezwen di m, ou ta panse avè m. Ou konnen nan moman m poko. Sot sou la ke m panse avè w la. Mennaj zanmi m li ye wi. E poukisa w pa fè m fè konesans avè l? Sot sou la. Mennaj zanmi w. Ay. Banm konte pitit. Wè gon ti mè wouch. Kote m gen nan gym. Nan gym ankò non. Operasyon. Operasyon. W ap fè m ri. Ey, ou serye? Kilè w ap fè m wè nèg sa pitit? Ay, gade yon bon van. M mache twòp pou lwa yo, m mache, m pa konn sa k ap pase. Pa pale ba. Di m non sa k ap pase nan bitasyon an, m pa konprann menm non. Ah, m anvi pou nou di m sa k ap pase, m pa travay, m pa anyen. Bonswa, kòman w ye? Mwen eskize m si m deranje w. Non, ou pa deranje m non, m jis chita la m ap pran ti van, sa k pase pitit gason m? Oh wi, ou ka chita, ou ka alèz kò w. Bon, yon ti bagay mwen kapab mande w, ou konnen antanke ti jèn, bagay sa yo nan katye a. Bon, m jis p ap regle anyen, mwen pa konnen kòman, a chak fwa ke m ti jèn m wont mande bagay sa yo, m bezwen yon ti travay pou m fè, men gen defwa m wont mande moun pou m fè nenpòt travay, ou konnen. Bon. Sa vle di ou vle pou m ba w yon konsèy oubyen? Wi, m panse ou kapab ou pi gran pase m e ou kapab ban m yon konsèy. Bon, men sa k rive. Nan lavi a, fòk ou chèche. Si w pa chèche, ou p ap twouve. Antouka pitit sa ki fè resi a fè m wè nèg la tou. Wi fè m wè nèg la tou. Mwen tèlman ti nèg la bèl menn wouch. Wè si pat mennaj zanmi m m tap pranl. Ou pa bezwen banm je chèch sa Lele. Pa vin pran pòz ke e se mennaj zanmi m M konnen w byen. W ap pran l anba anba. Pa fè m sa menm. Wè. Antouka, Wè depi mennaj mwen an fèt ke fò m rankontre nèg sa paske mwen menm fò m wè nèg sa tou. Pral fè. Wè tounen kraze m Tatiana. Ou ta ou ta fè yon bagay se nèg la yon bagay pou yo gen pwoblèm. Wè mwen pa t ap kontan. Sa k ap genyen? Wè m zanmi w. Antouka cheri, ban m di w, lè pou m rankontre l la menm ou ap konnen. E mwen k ap pral ba w enfòmasyon de nèg sa kounye a. Wi m sur de tèt. Ou konnen depi l tonbe anba men m deja, tou kapte. Ou konn sa? M p ap di w anyen. M pa menm bezwen di w. Ou konn bout Katiana, pa vre? Ou konn bout Katiana. Pou mwen l ap ye. Se lache pou pa lache. Depi w lache l, cheri, cheri. Pou mwen l ap ye. Depi selibatè se pou mwen l ap ye. M te kwè w se ti mennaj zanmi w. Non, depi selibatè, li ap mennaj mwen, li ap zanmi mennaj mwen kounya. A vle di w ap tann pou selibatè. Sa? Ya? Wi, ann swiv bagay la pou nou wè. Wa chanje. E ba. E sa m pa ka konprann wi. On nèg m ap goumen pou m genyen, m tèlman feel nèg sa, kounya pandan l ap pale l ap panse rekonèt m pa rekonèt nèg la wi. Antouka Lili, a nou de cheri, nèg sa e nan pla men m l ap ye, m p ap ba w lese pase ditou. Men, si se yon konsèy ou bezwen nan men m, m ka ba ou l. Kòm ou di se ti jèn ou ye, ou nan lari an, ou pa vle fè nenpòt bagay, ok m tande w. Men kisa w ta renmen pou fè pou w antanke mwen menm m se yon manbo m ye, kisa w panse? Sa w panse m ka fè pou ou la? Yon manbo? Fè bagay sa a pwoblèm. Non, se pa bagay w ap di, se pa yon move bagay. Jis si w se yon ti bèy ou bezwen pou fè yon ti bèy pou w ka jwenn travay pi vit. Ya m panse ke l t ap enpòtan paske m bezwen yon ti travay, si w te fè yon bagay pou mwen, m te jwenn yon ti travay m t ap degaje m, li t ap vrèman enpòtan. Bon, ok. E ou bon ou dim ou pa gen lajan e ak ki wap achte bagay pou fè yo? Bon, map degaje m menm se zanmi m ki ka pran pou mwen. Tcheke voye yo bay yon ti. Enben pa gen pwoblèm pitit gason m. Bon, m ta swete w konsidere sa epi map baw yon bagay jis pou jwenn yon ti travay pou ka degaje w paske depi wè w di ou pa bezwen al fè yon seri de bagay ki ka kontrarye w. Bon, mwen la, m la pou m ede w e m la pou m ba w konsèy tou. Pa gen pwoblèm. Nenpòt lè ou pare wa dim, m toujou, ou ka jwenn mwen chita la konsa tou, m ka lakay mwen ok, paske m fon ti chita la, se paske m santi m on ti jan toumante nan lakou an, Men se pa nan zòn nan la ou rete? Wi, m nan zòn nan tou pre a la m rete, tande, pa gen pwoblèm, pa chita sou sa non. Non, m ap degaje m. Ebyen ok cheri. Ok, mèsi anpil wi. Dakò. Ah, bon. Petèt pou mwen si m te ka fon bagay pou li, m gen pitit. M pa ka kite l nan lari a, si l di l pa vle fon seri de bagay pou ki mennen l lanmò. Bon, m ap wè sa m ka fè. Kote m pral jwenn jennonm sa la? Depi m ap chèche l, mwen pa wè l. Bon, kote m pral wè jennonm sa la? M tèlman pa vrèman wè l non. Bon, m wè jennonm k ap vini la wi. Mesye, eskize mwen. Ok. Kòman m ka ede w silteplè? Yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Yon randevou mwen gen avèk yon jenòm, men mwen kanpe ap tann depi talè lan, mwen vrèman pa wè l. M pa konnen si w ka ban m yon ti enfòmasyon si w rekonèt li, men li di m se bò isi an li rete. Men se kòman l rele? Nadisa Dircha. Men se nan zòn nan la li te di w rete? Wi, se nan zòn nan li te di m li rete. Ok, men kòm ou konnen se de pasan m ye nan zòn nan, m pa ka fin ba w yon esplikasyon de sa dirèkteman non, paske se de pasan m ye dirèkteman. Ah, ok, mwen konprann. Ah, donk, an pasan ke ou trè bèl wi madanm. Mèsi. M felisite w pou bote w paske ou trè ravisant. Ok. E anfèt kont, m pa konnen, èske sa ap deranje w nou k ap rete an kontak, si toutfwa m ta pa gen yon feedback de mesye dam nan, m ta va fè w konnen sa. Men ou di m se le pasan ou ye nan zòn nan.